Èske ou pa konn santi w rete gòj ou ap fè w mal san rete? Ou pa konnen ki sa k pase, swa w tande paran w di w gen amigdal? Èske se vrèman tèm medikal la sa? Èske se sa w genyen vre? Ebyen si w vle konnen tout sa n ap di la yo, li pa lòt ke rete gade videyo a jiska lafen, abone avèk chanèl la si w pako fè sa, E ou menm tou si ou sou Facebook, monte sou YouTube pou abone avèk chanèl Jere Sante m nan e anplis like videyo a, pataje videyo a nan gwoup, sou WhatsApp, sou Instagram, kèlkeswa kote sou rezo sosyo yo. N ap pran yon ti poz, n ap vini kounye a pou nou di w egzakteman kisa ki koz gòj ou konn ap fè w mal konsa e kòman enfeksyon sa rele. Men kòman pou abone avèk chanèl YouTube Jere Sante m nan. Il suffit ke ou gen yon telefòn e m konnen w genyen l deja. Ou pran telefòn nan, ou monte sou YouTube, ou ekri an bon kreyòl Jere Sante m, JERESANTEM. Depi w klike Jere Sante m, li monte. W ap wè an wouj, li make s'abonner oubyen subscribe si telefòn ou an an anglè. Depi w fin abone, w ap wè l chanje koulè, li p ap wouj ankò, l ap vin blan. E tou lè w fin abone, sonje pou w aktive ti klòch notifikasyon an. Si l ta sou pèsonalize pou mete l sou tous pou ka jwenn tout tout videyo nou lage nèt k ap bon pou sante w. Sa nou toujou rele amigdal la, se pa yon maladi li ye ni se pa yon enfeksyon li ye. Okontrè, se yon gland ki sitiye l nan gòj nou. Gland sa yo yo menm gen defwa yo konn gen de bakteri ki atake yo oubyen viris, lè bakteri oubyen viris atake yo, yo konn vin anfle. Lè yo vin anfle, se sa ki konn vin ba nou gòj fè mal, nou pa ka vale, nou pa ka pale, nou pa ka fè anyen. Men lòske l vin anfle, li pa rele amigdal ankò. Paske nan langaj medikal la, depi gen enflamasyon yon kote, w ap pran non espas la, non ògàn nan, w ap ajoute it nan langaj medikal la vle di enflamasyon. Se sa k fè, lòske gland sa a li menm li anfle, yo rele l amigdalit. Vi ke gland lan li menm li rele amigdal, lè l vin anfle yo rele l amigdalit. Lè w di w gen amigdal, amigdal la se yon bagay ki nòmal, tout moun gen gland sa a nan gòj yo, li nòmal, se pa amigdal ou genyen. Lòske li vin patoloji, lè sa a nou pale de amigdalit. Apati de jodi an, m espere ke ou p ap di w gen amigdal ankò, paske amigdal la, li sipoze la, li sipoze la, se yon bagay ki nòmal. Depi ou gen enflamasyon, ou santi gòj ou fè w mal, ou remake tout sentom sa yo, se amigdalit ou gen. Vi ke nou konprann sa m di an, m gentan esplike nou, mwen pa pral pale nou de amigdal nan videyo sa, mwen pral pale nou de amigdalit. Amigdalit lan, jan m sot di nou an, se yon enfeksyon nou genyen nan yon gland nan gòj nou ki rele amigdal. Li ka koze pa yon bakteri oubyen yon viris. Bakteri sa a ki bay amigdalit la, li rele streptokòk. Li ka koze pa yon viris tou, viris lan li rele mononiklewoz. Se de ajan sa yo ki plis bay amigdalit. Nan amigdalit genyen de tip, genyen amigdalit egi, genyen amigdalit kwonik. Amigdalit egi an li menm li parèt briskeman, sa vle di yon bagay ou pa t menm atann, yon bon maten ou leve ou jis santi gòj ou ap fè w mal, li parèt briskeman e anplis tou li pa dire anpil tan, li ka ale pou plis tan 2 semèn. Se sa ki amigdalit egi a epi ou p ap santi anyen ankò. Gen amigdalit kwonik tou, lè sa a li menm li parèt, li pran plis tan pou l parèt malgre li te gentan kòmanse anfle, li pran plis tan pou w santi siy yo avèk sentom yo e anplis tou li ka ale pandan plizyè ane. Sa se amigdalit kwonik lan. Lòske ou toujou santi doulè, gòj ou ap fè w mal, ou pa janm fè anyen oubyen ou santi tout sentom yo, ou wè yo pa ba w twòp pwoblèm, ou rete avè l, ou rete avè l, lè sa ou vin pase nan amigdalit kwonik. Anndan gòj la, nou genyen de zòn, nou genyen larenks epi farenks. Amigdal yo, yo menm prensipal fonksyon yo, se pou yo anpeche bakteri antre nan kò a. Pandan y ap anpeche bakteri yo antre nan kò a pou yo vin bay kò a pwoblèm lè y ap goumen, se pandan y ap goumen a bakteri yo, lè konsa yo konn tou enfekte tou. Se sa k fè nou di w amigdalit la ka koze pa bakteri oubyen pa viris. Se lè l ap goumen avèk mikwo-òganis yo, swa bakteri oubyen viris, lè sa a yo menm yo konn tou enfekte. Kòman ou ka fè tretman pou amigdalit la? Jan m toujou di l, mwen pa konn bay tretman pou m di w pou al achte tèl medikaman, tèl sesi, tèl sela, non. Mwen pa renmen fè sa. Men mwen pral di nou kèk bagay nou ka fè k ap soulaje sentom yo. Premye bagay se repoze w. Depi w santi ou gen amigdalit oubyen ou santi gòj ou ap fè w mal, ou santi fyèv, tout sa m sot di yo, se repoze w jiskaske ou pa santi sentom yo ankò. Pran repo, depi w te gen travay w ap fè anpil bagay, pran 2 jou pou w repoze w jiskaske w pa santi sentom yo ankò. Dezyèm bagay, itilize bwason ki cho. Si w ap bwè yon ti dlo, pa bwè dlo glase. Si toutfwa w te ka fè l tyèd tou, l t ap pi bon pou ou paske dlo tyèd la ap ede w avèk enflamasyon an, l ap vin desann gland lan ki te anfle a. Aprè sa, itilize dlo sèl. Fè ti dlo sèl e byen sale pou w gagare nan gòj lan. Ou ka mete ti ji sitwon ladan l tou, l ap ede w pou enflamasyon an. Sa yo se sa nou kapab fè si nou gen amigdalit ki ka ba nou rezilta. Si toutfwa w fè sa, pandan yon jou, de jou, ou wè sa pa mache, esansyèl la se al kay doktè souple, al lopital. Jan m toujou di nou an, m pa fè trètman, m ba nou siy d'alerte yo, m di nou men tout sa nou ka santi pou nou pran bonè pou n al wè doktè. Si toutfwa ou wè w fè bagay natirèl sa yo, li pa mache, se pa pèdi tan al kay doktè, paske li genyen kòm konplikasyon absè, li ka vin ba w absè nan gòj, yon gwo boul k ap gen anpil sekresyon ladan l ki ka vin ba w pwoblèm. Esansyèl la se pa ret chita pou pa rive nan stad konplikasyon yo. Prekosyon nou dwe pran nan tout sa m sot di nou yo la, nan pou trètman an nou ka fè tout pou timoun, fè yo repoze, itilize bwason tyèd, men dlo sèl la li pa rekòmande lakay timoun, pa ba yo dlo sale pou yo gagare nan gòj yo ok. Gen moun ki pa renmen pataje, konsa tou gen moun se yon fyète pou yo pou yo pataje, e sa k fè mwen menm mwen toujou santi mwen fyè pou m pataje sa mwen konnen sou sante avèk ou. Ou menm tou, si w vle santi w fyè, li pa lòt ke pataje videyo a avèk yon lòt moun. Menm jan ou menm nan kèlkeswa domèn ou ye, sa ou konnen an se pataje l, m ap santi m kontan pou m aprann de ou tou. Esansyèl la se pataje sa nou genyen avèk lòt moun pou nou ka ede kominote nou an avanse atravè entènèt. Donk se toujou yon kontantman, yon plezi pou mwen pou m pote tout sa ki enpòtan pou nou sou sante nou. M espere ke videyo sa w ap pataje l. Konsa tou, ou menm ou gendwa te gentan gen yon nosyon sou amigdalit kisa pou fè. Pa kont gen yon lòt moun ki gendwa pa t konnen sa pou fè. Se pataje! Pataje videyo a sou Facebook, kèlkeswa kote ou ye, pataje l pou ka ede yon lòt moun k ap soufri de pwoblèm sa.